Kisa cheri? Ah, m wè wi, m wè wi. Ou wè jan yo bèl? Yo bèl wi, yo bèl wi, yo bèl wi. Yo bèl. Yo pa chè non, ou ka achte youn pou mwen. Kòman? Yo pa chè, ou ka achte youn pou mwen, ou tande. Achte pou 200 dola sèlman. Achte pou kisa? Pou m fè sipriz pou ou, bebe. Pou fè sipriz pou mwen kilè? Yes, 14 fevriye. Bon cheri ou konnen e moun legliz m ye nan ki fèt bagay 14 fevriye wap mete m la? Bebe sa pa anyen. Oh oh. Se moun legliz m ye mwen menm nou pa fete bagay sen valanten. Sa yo pa fete la e moun ki fete yo a sa yo gen yo mouri? M pa konnen jiska prezan. Moun legliz m ye m pa nan bagay fèt sen valanten wap pale m la. Epi 200 dola ameriken oh oh mezanmi. Sa 200 dola ameriken te ye bebe yo pa li pa anyen gade pou wè gade pou wè sa sou mwen la. Mande Bondye sa map manje a tiyem. Ou wè ou menm si w mouri yo voye w dèyè yon moun. Ou pa prale kite moun nan. Ou pi rèd ke mò ti bebe. Kare mwen cheri se sa pou e la pou wè fòk ou achte youn pou madanm ou lè w wè l sou mwen wap pran feeling. Mwen menm ou janm ou konnen m renmen w konsa mwen menm lè w gen sèvyèt sou ou lè w toutouni sitou lè w kouvri anba dra m renmen w nèt. Bebe 14 fevriye se fèt dè amoureux. Wè si m te amoureux la m tap nan obligasyon pou m achte l. Mwen menm cheri m pa nan fete fèt sen valanten pren ba. Kisa fèt sen valanten gen ou pa fete l la sa l genyen? Pwen ba. Si w bezwen fè striptiz pou mwen, fè fè striptiz nenpòt lòt jan. Enben, konsa l t ap pi bon. Ou pa wè? Gade pou wè cheri. E mwen te wè la pase m jan w pran gogon lan tankou manje nan kafou. Ooh, bebe. Oh, papa, gad kijan madanm mwen bèl non, monchè. Men wi bebe. Cheri, jodi 14 fevriye bebe, ou pa menm leve pou di m bòn fèt, pou swete mariw bòn fèt lamou. Kou leve cheri. Men cheri, ok. Bòn jodi a bebe. Wi bebe. Byen bèl. Mwen anfòm. Jodi a m pral fè yon lanmou avè w kolosal bebe. Sa w di m la. M ba w jou. Oh Jezi, gade madanm gen Letènèl. Sa w di m la. Wi cheri, nou pral kòmanse. Bebe, jodi a e 14 fevriye l ye. Kòman sa cheri? Humm, ou sezi. Sa 14 fevriye genyen? M pa fè bagay lè 14 fevriye. Kijan w pa fè bagay lè 14 fevriye a bebe? Paske m pa fè cheri. Kijan w fè, sa k fè w pa fè bagay lè 14 fevriye a? M pa fè bagay lè 14 fevriye mesye. Poukisa? Menm jan w pa t ka achte rad la pou mwen pou 14 fevriye a. Menm rezon an k koz. E lè w te bezwen rive wi. Lè m ap fout kite w tou.